Hello guys, kijan nou ye, kijan nou ye, se Billy Wow. Nou kontan anpil pou rantre lakay ou jodi a kote ke nou vin reponn avèk kesyon sa, kijan pou nou fè chwa de chan yo lè nou pral dirije on sèvis adorasyon avèk louwanj. Gon videyo ke nou te fè deja, nou te bay 3 sekrè lè w pral dirije sèvis adorasyon ak louwanj. N ap mete l kèlke pa pou ou, swa anlè oubyen anba nan deskripsyon an. Ou menm ou ka reviv li oubyen ou ka al gade l si w potko gade l. Jan n te di l nan videyo ki te fèt anvan an, ke se yon bagay ki vrèman mande pou nou dispoze nou, dispoze kè nou lè nou pral fè l. Men jodi a, n a prale nan yon aspè ki plis teknik. Si se premye fwa ke w pase isi a sou chanèl sa, se lè pou nou pase jingle la epi ou menm ou kapab abone. N ap tounen kounya. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back! Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow! Nou retounen aprè poz la, nou vin pale de kòman w dwe fè chwa chan yo lè ou pral dirije sèvis adorasyon avèk louwanj. Donk, premye aspè ke n ap konsidere jodi a se fè chwa yo selon estrikti sèvis la. Estrikti sèvis la, l pral depann de yon pakèt bagay. L ap depann, pa egzanp, de ki tip dasanble ke w genyen devan w. L ap depann de ki konsepsyon w de dirije yon sèvis, ki konsepsyon w de adorasyon avèk louwanj. Donk, se sa k pral detèmine estrikti sèvis la. Mwen menm, mwen leve nan legliz batis. Donk, gon fason ke nou fè sèvis adorasyon ak louwanj, tankou, jeneralman, lè n ap kòmanse sèvis yo, nou toujou kòmanse avèk yon mizik ki solanèl. Tankou si m ap pran kèk egzanp, nou kòmanse avèk de mizik tankou Chantons du Sauveur à la tendresse, nou kòmanse avèk Grand Dieu nous te bénissons, nou kòmanse avèk, si w t ap pran pa egzanp mizik an kreyòl, ou ka di Bèje mwen se yon Adamou. Nou ka kòmanse avèk Gen limyè nan nanm mwen jodi a, Amou Bondye pi gran pase. Donk se yon ansanm de bèl mizik ki reflete sa Bondye ye, ki reflete karakteristik Bondye ke nou konn kòmanse sèvis la. Men sa depann de ou menm de kòman asanble ou pral dirije a wè l tou. Yon lòt bèl kè ke yo renmen kòmanse sèvis avè l se kè ki di Byenvini Sentespri. Byenvini Sentespri, men nou nan prezans ou. Ok? Pa okipe nou, menm si nou wè m gen gita a, m poko manyen l, m ap manyen l kanmenm anvan videyo a fini. Dezyèm bagay ke nou dwe vrèman konsidere, se ke chan yo, yo dwe mache avèk tèm e sikonstans sèvis la. Ann di pa egzanp w ap fè yon sèvis sou sanktifikasyon. Ou pa ka, gen de chante ou pa ka mete. Ann di pa egzanp, ou te nan lave m ak dlo vivan, ok? An nou wè, an nou wè. Lave m ak dlo vivan, nouri m ak pawòl vivan, pou sèvi Bondye vivan, toutotan mwen rete vivan. Ou pa ka antre yon chante kòmsi, apre w fin di toutotan mwen rete vivan, ou pa ka antre yon chante tankou Mechan yo bare m. Ou pral wè, ou pral wè de chante yo sanble ale, men pou otan se de sijè diferan ke yo trete. Toutotan mwen rete vivan. Mechan yo kanpe, yo bare m pou m pa pase. La e pa mechan yo k bare w, la e ou k bare tèt ou. E ou k bare tèt ou paske la chante sa li pa apwopriye. Li pa apwopriye ou t ap pale de sanktifikasyon e kounye a ou pral tonbe nan sa yo konnen an Kris konnen sa, mechan yo bare m, etsetera. Non, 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 non. Ou pa ka sot nan lave m a dlo vivan, ou tonbe nan, yo sanble ale vre. Lè w gade ou wè chan yo, yo te ka mache youn dèyè lòt, men sijè yo vrèman pa menm bagay. Se sa k fè tou m renmen di sa, lè nou ap dirije, fò nou konsyan de sa n ap fè a. E pa kòmsi nik pran chan, mete a chan, mete a chan, mete a chan epi n fini. Non! Fòk nou konsyan de sa ke nou menm n ap fè a. Twazyèm eleman, oubyen twazyèm bagay ke n ap di sou kesyon fè chwa de chan an, se chwazi chan yo an matyè de tempo, ritm epi tonalite. Ok, si w pa, si w pa, ou pa vrèman gen bon lide nan mizik, mo sa yo ka yon ti jan difisil pou ou. M ap ba w yon ti bagay nan chak tou piti, men m p ap gentan apwofondi, petèt ou gen dwa pa gentan konprann byen. Ok, ann di tempo a se vitès, a ki vitès ke mizik la ye, a ki vitès ke l ale. Ok, E ritm nan li menm li pral detèmine sou tempo a pa rapò avèk ki kote nòt yo plase e ki kote silans yo ye. Epi ou pral vin jwenn tonalite a li menm se sa n ta ka rele wotè a. N a di wotè sou ki nòt yo chante, nòt inisyal ke mizik la kòmanse chante a. N ap jwenn gen tonalite ki ale ak lòt, li pa fòseman se menm nòt la, men genyen ki ale ak lòt. Tankou pa egzanp, do majè ka mache avèk mizik ki nan la minè, pa egzanp. Si w pa konn anyen nan mizik, sa k pral gide w lè w ap fè chwa chan yo nan sans sa a, tonalite a, se bon sans ou. Bon sans ou pou mete la, chita reflechi, chante fen mizik sa a epi chante kòmansman lòt mizik la dèyè l pou w wè èske y ap mache ansanm. Katriyèm bagay, lè w pral fè chwa chan pou w kapab dirije sèvis, ou sipoze fè lè w nan preparasyon an, ou sipoze jwe avèk plasman mizik ke w chwazi yo. La a nou plis nan kote ke moun yo ap fè anchenman chante yo, ok. Ann di pa egzanp ou nan adorasyon an, pati adorasyon an, oubyen ou nan louwanj, m pa konnen. Pa bliye, e pa cho frèt la k detèmine l non. Atansyon, m pa vle nan pwoblèm. E pa cho frèt la, ok? Ann di pa egzanp ou nan kote ke w ap anchene chan, chan, chan. Se pati sa li vrèman enpòtan pou eseye jwe sou plasman mizik yo. M konseye ke nou mete mizik ki pi frèt yo anvan, apre sa nou mete sa k pi cho yo apre, selon ritm avèk tempo a. E m pral ban nou yon ti egzanp. E mwen wè Bondye sou twòn ki pi wo avèk ou merite tout glwa. Ok. Mwen wè Bondye sou twòn ki pi wo, l ap renye sou twòn lavi mwen. Bondye ou, ou sen. Bondye ou sen, Bondye ou sen, w ap renye sou twòn lavi mwen. W al antre, ou merite tout glwa. W ap renye sou twòn lavi mwen. Ou merite tout glwa avèk onè. Ou pa santi gon ti pwoblèm la? Èske ou pa santi gon ti pwoblèm? Ann nou al eseye, ann eseye vire l. Ann di ou te kòmanse. Ou merite tout glwa avèk onè. Nou leve men n pou n adore e pou n glorifye non ou. Ou merite tout glwa avèk onè. Nou leve men n pou n adore e pou n glorifye non ou, paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak. Pa gen lòt ankò tankou w, pa gen lòt ankò tankou w, paske ou gran. Mwen wè Bondye sou twòn ki pi wo, l ap renye sou twòn lavi mwen. Donk se konsa, e jwe avèk plasman yo, gade pou wè selon jan tempo a ye, jan ritm nan ye, pou wè kisa k ap plis ale. Ou te gen dwa fin chwazi 2 mizik la, ou di ok, si m te met sa anvan, èske l pa t ap pi bon ke sa m met anvan an? Eseye jwe avè l, jwe avè l, jwe avè l pou wè kiyès ki ta dwe vini anvan. Paske m renmen lè l gon ti alan ofansif la. Lè m di alan ofansif, se kòmsi m ta di w, ou kòmanse, e o fur et à mesure, w ap mete chalè, w ap mete chalè, w ap mete chalè. Donk, m panse, selon mwen menm, sa pi bon. Men gen yon lòt fason tou, ke moun yo fè, men li vrèman mande yon bon ti pratik, li vrèman mande pou swiv moun ki abitye fè sa. Se, ou t ap chante yon mizik, li ta pral yon jan, epi ou pral pran yon mizik ki pi frèt. Yon fason ou ka fè l, se ke ou gen dwa t ap fin chante, pandan w ap fin chante, ou kite yon ti moman de silans pase. Ou kite ti moman de silans lan, epi ou rekòmanse avèk lòt chante ki pi frèt la, men ou kòmanse l, ou trennen l nèt, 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 nèt. Gon ti egzanp mwen te wè nan yon adorasyon k t ap fèt, m vrèman pa raple m ni ki gwoup ki t ap fè l, ni ki kote yo t ap fè l, men nou abitye avè l, depi m chante l n ap gentan wè. e yo t ap soti nan Pre lakwa, Pre lakwa, epi pou yo tonbe nan And I will not be silent, I will always worship you. Pafwa li mande fò w kanpe, fè yon ti silans. Gen moun ki fè ti pale tou, men pa ale aleksè nan pale a lè w ap fè l. Wè, m espere ke konsèy sa yo pral vrèman, vrèman ede w lòske w ap fè sèvis adorasyon, louwanj.